Hi! Byenvini nan kou kreyòl otantik la. Kou kreyòl otantik la se yon kou kreyòl an kreyòl pou ede Ayisyen pale ak ekri kreyòl ayisyen an pi byen. Nan leson jodi a, nou pral pale de atik yo nan lang kreyòl ayisyen an. Si w prete atansyon avèk detay nou pral bay yo, nan fen leson an, w ap gen posiblite pou di kisa ki yon atik, defini atik defini yo, defini atik endefini e anfen, site e itilize atik sa yo nan lang kreyòl ayisyen an san pwoblèm. Nou p ap mize twòp, ann nou kòmanse. Kisa ki yon atik? Lè yo pale de atik, gramatikalman palan, se yon kategori mo ki plase pafwa devan oubyen dèyè yon non pou fè konnen si non an espesifik oubyen si li pa espesifik. Yon non espesifik, lè moun mwen adrese pawòl la konnen se de non li konnen l konnen an m ap pale. Kontrè a, se yon non ki pa espesifik. Atik yo divize nan de kategori. Yon kategori gen atik defini yo, e lòt kategori a gen atik endefini yo. Ann nou wè kounye a atik endefini yo. Atik endefini yo itilize pou pale de yon non ki pa espesifik. Donk, moun mwen ap adrese pawòl la pa konnen vrèman de kisa mwen ap pale. Nan lang kreyòl ayisyen an, atik endefini an se yon, e li toujou plase avan non sengilye li akonpaye a. Fonksyon l se idantifye yon non jeneral oubyen yon non ki gen idantite l kache pami yon pakèt. Donk, moun mwen ap pale avè l la pa konnen an reyalite de kisa mwen ap pale. An nou pran egzanp sa yo. Mwen te achte yon mango. Mari te achte yon telefòn. Yon moun te wè w lè w te ap fè sa. Nan egzanp sa yo, nou gen yon devan mango, telefòn ak moun. Donk, mango, telefòn ak moun se non e yon se atik endefini sengilye a. Nan egzanp nimewo 1 an, mwen te achte yon mango, moun mwen ap pale avè l la jis konnen mwen te achte yon mango, men li pa konnen si se te yon mango miska, fransik, madan blan, etsetera. Li jis konnen mwen te achte yon mango. Nan egzanp nimewo 2 a, li jis konnen Mari te achte yon telefòn, men li pa konnen si se te yon iPhone, si se te Xiaomi, si se te Samsung, etsetera. Men li jis konnen Mari te achte yon telefòn nan tout mak telefòn ki egziste yo. E nan egzanp nimewo 3, yon moun te wè w lè w te ap fè sa, men ou pa konnen ki moun. Esansyèl la se ke nan tout moun ki gen sou tè a, gen youn ki te wè w. Donk, se sa ki yon atik endefini. Nan lang anglè a, li se an, a. Nan lang fransè a, li se un, une. E nan lang espanyòl la, li se uno, una. Se tout sa nou dwe konnen sou atik endefini an. An nou wè kounye a atik defini an. Atik defini an, li menm, fonksyon li se idantifye yon non oubyen yon gwoup non byen espesifik. Se rezon sa ki fè li rele atik defini. Nan lang kreyòl ayisyen an, atik defini an gen de fòm, youn sengilye e lòt la pliryèl. Anplis, li toujou plase aprè non li idantifye a. Fòm sengilye atik defini yo se a, an, la, lan oubyen nan. E fòm pliryèl atik defini an se yo. An nou wè yo avèk plis detay. A. N ap itilize a kòm atik defini dèyè tout non sengilye ki tèmine pa yon vwayèl oral. Vwayèl oral yo nan lang kreyòl ayisyen an se a, e, è, i, o, ò, ou. Egzanp, bwa a, chwa a, kaye a, tele a, diri a, ji a, kou a, chou a. Atansyon! Lè non an tèmine an a, nou pa dwe pwononse a atik defini an apa. Nou jis ap pwononse l long. Egzanp, nou p ap di bwa a, men n ap di bwa a. Nou p ap di kwa a, men n ap di kwa a. Nou p ap di fwa a, men n ap di fwa a. An. N ap itilize atik defini sengilye an lè non an tèmine pa yon vwayèl nazal. Vwayèl nazal yo nan lang kreyòl ayisyen an se an, on, en. Egzanp, pon an, fon an, ton an, pen an, chen an, chemen an, chan an, ban an, lajan an. Kòm nou kapab remake l, lè non an tèmine pa an, e atik defini an se an, nou pa pwononse yo separeman. Nou senpleman fè yon lyezon ant de son yo. Egzanp, nou p ap di chan an, men nou di chan an. Nou pa di ban an, men nou di ban an. Nou pa di lajan an, men nou di lajan an. La. Lè non an tèmine pa yon son konsòn oral, n ap itilize atik defini la. Son konsòn oral yo nan lang kreyòl ayisyen an se b, ch, d, f, g, j, k, l, p, s, t, v, w, z, y. Egzanp, kab la, tab la, flach la, pomad la, zèb la, bèf la, baf la, bag la, mòg la, kaj la, chaj la, bag la, tabak la, lèl la, myèl la, kap la, pap la, vis la, vès la, tèt la, lèt la, kav la, kaw la, valiz la, chèz la, chay la, kay la. Lan oubyen nan. N ap itilize lan oubyen nan kòm atik defini lè non an tèmine avèk yon son vwayèl nazal oubyen yon son vwayèl oral, plis yon son konsòn oral oubyen yon son konsòn oral nazal. Konsòn owonazal yo oubyen oral nazal yo se n, m ak ng. Egzanp, chans lan, pens lan, planch lan, wench lan, izin lan, koutim lan, lang lan, sang lan, chanm lan, yanm lan. An nou fè yon ti deba sou lan avèk nan. Lan avèk nan nan lang kreyòl ayisyen an sanse itilize menm jan. Nan sid peyi a, nou plis itilize lan antanke atik ak prepozisyon. Egzanp, bekann nan nan chanm lan. Se sa yon moun nan sid peyi a t ap di. Pakont, nan anpil lòt zòn nan peyi a, nan plis itilize. Konsa, nan Pòtoprens, w ap plis tande bekann nan nan chanm nan. Akademi Kreyòl Ayisyen an aksepte tou de fason sa yo. Men, mwen menm, lè m ap ekri oubyen pale, mwen itilize lan kòm atik e nan kòm prepozisyon. Donk, si se mwen ki t ap di fraz sa, m t ap di, Bekann lan nan chanm lan. Èske w prefere fason pa m lan oubyen ki fason ou pi renmen? Fè nou konnen nan seksyon kòmantè a. Pou fini, an nou wè fòm pliryèl la ki se yo. Yo se fòm pliryèl pou tout fòm atik defini yo. Egzanp, kaye a, sengilye, kaye yo, pliryèl. Pen an, sengilye, pen yo, pliryèl. Chanm lan, sengilye, chanm yo, pliryèl. Lajan an, sengilye, lajan yo, pliryèl. Pens lan, sengilye, pens yo, pliryèl. Koze a, sengilye, koze yo, pliryèl. Remak, Li enpòtan pou nou konnen ke gen anpil enstans kote, akoz enfliyans lang franse a, gen anpil non nou tou jwenn kole avèk atik defini nan lang kreyòl ayisyen an. Egzanp, Laswis, Lafrans, Larisi. Nan ka sa yo, li pa yon obligasyon pou nou itilize atik sa yo ki tou kole yo. Egzanp, nou ka di Lafrans se yon bèl peyi. Menm jan tou, nou ka di Frans se yon bèl peyi. Mwen pral Laswis oubyen mwen pral Swis. Sa yo se fòm estilistik ki depan de chwa moun ki ap pale a, paske aka pa kondane sa. Mwen, lè m ap pale, mwen plis itilize nan peyi. Egzanp, lè m ap pale kreyòl, mwen pa janm di li ap viv o Brezil, men mwen toujou di li ap viv nan peyi Brezil. Li ap viv nan peyi Etazini. Ok guys, se sa m te pote pou nou jodi a. Mwen espere nou te apresye l. Si vrèman nou te apresye l, pa bliye abòne, pataje, ede plis moun gen aksè avèk jan de kontni sa yo pou yo kapab fòme tèt yo. Mèsi anpil pou tan nou. Bye bye, n ap kwaze nan yon lòt leson.